Medam e mesye, bonjou ou bonswa, sa depan de lè ke ou pral tande Tonton Zoklo News, platfòm pa w la. Jodi a nou deside pou nou kapab byen enfòme w e enfòme w daprè sa nou toujou konnen k ap pase an Ayiti, malgre ou pa wè Tonton Zoklo News ebyen enfòme w chak jou Bondye mete, ebyen kòm nou toujou di l, sa vle di ke nou pa bezwen ke pou n ap ripòte, pou n ap pataje sa k pa bon an Ayiti. Jodi a nou vin reprezante w pou wè kòman pèp la move pou Muscadin ebyen syèk dè syèk k ap bay sèvis nan peyi a, nan zòn li an, nan zòn Nip lan, l ap bay sèvis kote ke li toujou la pou pèp la avèk tout bon jan otorite l epi avèk tout polisye yo, ebyen ki vrèman polisye e non sèlman pa Muscadin sèlman, nan moman kote nou gen nan jiridiksyon Muscadin pou deplase nan tout Okay pou vire kounye a tout komisè yo, ebyen yo met tèt a yo ansanm kounye a la, ebyen pou yo konte kare, ebyen bandi epi tout moun tou k ap fè sa k pa bon. Ebyen medam e mesye, kote ke yo toujou ap bat pou yo konvenk, kote ke nou konnen gen de seri de kriminèl, menm patizan nèg ki te koz Barbecue tonbe nan fason sa Barbecue vin ye a. Barbecue se yon nèg ki te vrèman yon bon polisye, ebyen ki te vrèman byen fòme, ebyen ki te la pou pèp la, kote ke w ap gade, si w al gade nan ansyen dosye kote ke Barbecue te konn ap pale de Izo, Barbecue te kòmanse ap pale de gang, w ap wè Barbecue se yon moun ki te genyen yon bon bagay nan tèt li, kote ke l te vrèman fyète l pou l te kapab ebyen bay peyi l sèvis. Ebyen nou te vin jwenn daprè enfòmasyon, daprè tout sa ke nou te kapab di, moun ap di daprè Barbecue tou, ebyen kote Pierre Espérance li menm li te vin mete Barbecue kote l ye la, kote kounye a Barbecue li menm vin se yon pòt pawòl de gang daprè sa ke yo di. Daprè sa ke pèp ke moun ki pa renmen yo, kòwonpi yo tou, yo toujou di l sa, men daprè jan ke l vin ye a vrèman, ou jwenn kote ke ebyen Viv Ansanm li menm, yo vin met tèt a yo ansanm, ebyen pou yo kapab, yo kolabore tèt yo ansanm, pou yo kapab wè kòman ke yo kapab jere ebyen tèt yo, paske menm kote ou wè moun ki te plase mesye sa yo, kounye a mande pou yo ta kapab retire lavi mesye sa yo. E yo menm ki konnen kisa y ap chèche, kisa yo p ap chèche, paske mwen menm, m p ap janm ka aksepte pou pèp ayisyen an ap mouri konsa. Men lè ke Viv Ansanm mande yon chita tande, si te gen yon prezidan ki te nòmal vrèman, ebyen kisa prezidan an t ap fè, li t ap chèche mwayen chita tande a avèk menm nèg sa yo ke nou mete kòm teworis gang, kòm prezidan, ebyen, kòm prezidan nan peyi Tonton Sam te di, sa vle di ke, ebyen, menm mesye sa yo te kapab vin fè peyi a ap mache dous. Gen moun ki pa konprann sa, menm kò Viv Ansanm sa, gwoup Viv Ansanm sa yo, donk lè w ap gade, w ap wè vrèman nèg yo fè krim vrèman. Men se konsa tou, parapò nèg yo fè krim nan, se lè ke yo soti pou yo tiye yo. Pa gon nèg k ap gen zam nan men l pou l kite yon lòt vin vide l atè. Paske lè nou vin jwenn gwoup 7 tèt, 9 tèt sa ki la a, sou ki di ke se yon gouvènman ki ye, men se yon gouvènman kriminèl ke li ye, paske depi ke gwoup sa rantre la, ebyen daprè enfòmasyon se vann ke l vann peyi a, epi moun ap mouri, moun ap pèdi vi, ebyen medam e mesye, lè nou vin byen gade, nou toujou di l, gwoup Viv Ansanm tiye moun vrèman. Men gwoup Viv Ansanm tiye moun nan lagè. Malgre premyeman gen sa nèg yo te konn fè vrèman. Enben jounen jodi an, kote ke w ap jwenn Lanmò 100 jou di w li p ap fè sa ankò paske li menm li deja milyonè. Ebyen ban m di nou yon ti bagay, kote ke nou jwenn nèg yo vin met tèt a yo ansanm, gwoup Viv Ansanm sa. Se yon gouvènman ki pou antre nan peyi an, ki pou asèpte chita pale avèk nèg yo, ebyen kote ke se de bagay. Si yo pa ka asèpte pou yo chita pale avèk nèg Viv Ansanm sa yo, ebyen fòk yo te kapab retire, dekrase nèg yo, netwaye kote ke nèg yo ye, fò yo te kapab netwaye, ebyen, Kwadèboukè, fò yo te kapab netwaye kote Jeff ye, fò yo te kapab netwaye tout awondisman kote ke lè gwoup Viv Ansanm sitiye. Men lè nou vin byen gade, nèg sa yo pap kapab netwaye paske nèg yo deja pran rasin, li difisil si yon gouvèman rantre pran plas di ke ou la pou kapab sipòte pèp ayisyen an, reprezante pèp ayisyen an, fò w ka asèpte ebyen pou fon chita tande avèk nèg yo pou kapab konnen kòman nou kapab amelyore, fè peyi a vin dous. Gen yon ti bagay ke m te kapab di, se Tonton Zoklo News k ap pale, se yon Ayisyen, se yon Ayisyen k ap pale. Ou pa ka kont mwen pou opinyon m ke m ap bay, m ap pataje ansanm avèk ou. Alòske mwen panse ke si te gen yon chita tande nan peyi an, ebyen kote n ap di w la a, pa t ap gen tout moun sa yo ki t ap mouri. Paske ou pa t ka rantre nan awondisman Lanmò 100 jou pou di ke ou pral tiye yon moun. Ou pa t ka antre kote Izo ye pou di ou pral tiye yon moun. Ou pa ka antre kote Jeff ye pou di ou pral tiye yon moun. Ou pa ka antre kote Barbecue ye pou di ou pral tiye yon moun. Si nou bezwen yon gouvèman ki vrèman kapab di gang yo wi gon chita tande. Men si pa kapab gon chita tande fòk yo ka netwaye, dekrase lè gwoup Viv Ansanm. E yo pa kapab. Ou pap jwenn yon gouvèman ki kapab fè yon bagay konsa. L ap difisil pou w ta tande ke wi Barbecue pèdi vi l, oubyen Lanmò 100 jou pèdi vi l, paske nèg sa yo, yo gen pòti kote ke yo itil pèp la. Alò ke, si pa egzanp ke m di sa, alò ou santi sa fè w mal, ebyen ou menm ou mal konprann. Paske sa k fè m di w mal konprann, paske w ap wè kote ke Lanmò 100 jou gen yon pèp devan l l ap sipòte ak sa l genyen. Moman lekòl ap ouvè la, w ap wè kote Lanmò 100 jou li menm l ap pataje avèk tou paran, tou lè paran ki genyen timoun yo lekòl. Sa vle di ke pou demontre w ke se pa yon blag mezanmi. Si pa gen yon chita tande, kòman w pral fè rantre pran Lanmò 100 jou? Menm si l pa t gen zam, li t ap difisil pou te pran Lanmò 100 jou paske pèp la avè l. Depi yon moun anfa pale de Lanmò 100 jou, ou pale de Barbecue, ou pale de Jeff, ou pale de Izo, ou pale de Ti Lapli, ou pale de Vitelhomme, ebyen yo di w se gang ou ye. Men se nè pa vre, ou pa gang. Chak moun kontwole, chak moun gon panse nan tèt ou. Ou wè chak moun ka divize bagay yo yon fason pou kontwole li menm si l te nan plas kòman l t ap fè l. Chita tande a pa vle di ke se yon gang ou ye pou sa. Chita tande a se yon fason ke pou kapab amelyore peyi a, pou kapab delivre peyi a. Pou kapab demare peyi a ki mare byen di, ki pa kapab, ebyen ki pa kapab lage. Kote ke nou genyen ti pèp la k ap pati kite zòn yo, daprè, ebyen kote polis avèk le gwoup Viv Ansanm ap batay. Ebyen se nan moman lè pa egzanp moun k ap mouri yo, se pafwa lè polis tiye yo, epi se konsa tou ebyen Viv Ansanm, ebyen kout bal mawon ap pase. Se yon sèl bagay ke m ta renmen, gwoup Viv Ansanm ta sipoze mete tèt yo ansanm vrèman, men pa ta dwe genyen sa k rele ke tiye pèp la. Men lè nou konnen depi y ap batay, sa vle di ke se batay, se lagè ki genyen, sa vle di ke w ap pran vèt, w ap pran mi. Ebyen medam se mesye se Tonton Zoklo News ebyen ki la ki t ap enfòme w, non sèlman enfòme w, m santi ke mwen menm se yon Ayisyen, m kapab reprezante m pou m bay yon idea. A vle di ke Idea sa ke m ap bay la se tankou m pa pral di kouwè mesye yo ebyen ki chita ebyen nan peyi tonton Sam nèg yo di y ap bay yon kout men. Mwen menm se pa kout men, men m jis ka bay yon opinyon, m jis ka panse bagay yo nan yon lòt fason. Paske si pa egzanp nou ta kapab genyen ebyen lanmò 100 jou, ebyen Vitelòm, Ti Lapli, ebyen nou gen pòt pawòl Viv Ansanm nan ki se Jimmy Cherizier Barbecue, ebyen kote ke nou genyen, ebyen Jeff tout nèg sa yo fin milyonè. Ebyen jounen jodi an kisa nou te kapab fè ak peyi sa pou l bon? Se mete nèg yo chita, fè yon planifikasyon deoganize, yon planifikasyon òganize kote ke nou bezwen òganize peyi a, nou bezwen mete peyi a trankil, ebyen nou bezwen, nèg sa yo, yo bezwen plas yo, yo menm, kote ke pou pa gen moun ki mouri ankò, pou pa gen batay k ap fèt rantre polis avèk le gwoup Viv Ansanm ankò, ebyen kote ke pou te kapab gen yon amelyorasyon, ebyen nan peyi a. Jounen jodi a, ebyen tout tan ke nou pa fè l konsa, sa vle di ke peyi a ap toujou genyen pèp la k ap mouri. Kounye a demen si Dye ve, si w ta tande ke yon moun yo kidnape, ebyen kote ke, ebyen tout tèt Babekyou ta pay cho, tèt Izo ta pay cho, tèt Lanmò 100 jou ta pay cho, tèt Ti Lapli ta pay cho, tèt tout nèg yo nèt ta pral cho. E sa pa t ap janm ka fèt. Ou mèt garanti m sa pa t ap ka fèt. Paske jounen jodi an, se afè de gouvèman CPT sa ki la, ebyen ki koz ki fè tout bagay sa yo ap kontinye. Nan moman kote Bondye te voye ke nou te wè kote ke Viv Ansanm te la, li pat genyen afè de gwoup Viv Ansanm sa. Yo jis te genyen le gang, ebyen te sitiye nan chak awondisman, men kounye a ou vin jwenn yon gwoup Viv Ansanm. Ou panse ou ka detwi nèg sa yo? Ou pap ka detwi nèg sa yo. Sa vle di ke pa gen yon moun k ap posede zam, l ap konsanti pou l kite yon lòt vin tiye l. Swa jamè. Sa pap janm fèt. Mwen menm m pa kanpe pou moun k ap fè kriminèl, m pa pale pou moun k ap fè kriminèl tankou bò kanpe bò kote yo. Men m pale de lè gwoup Viv Ansanm, ebyen kapab gon chita tande pou Ayiti soti nan sa l ye a. M tande pale de Rod Joseph. Rod Joseph se yon sitwayen, ebyen se pa pwaktes l ap pwaktes. Rod Joseph se yon nèg ki genyen sa k rele politik nan tèt li, e se yon nèg tou, ebyen ki se yon sikirite notab, yon sikirite nòmalman. Men m tande pale vrèman de Rod Joseph, mezanmi ban m di nou yon bagay, pi bon bagay ki kapab gen nan peyi an, yon lè ke na tande, si nou vle tande sa m ap di a na di, nou te tande tonton Zoklo News te di sa, ban m di w yon ti bagay. Ki sa k pase? Se mete nou chita, mete gwoup Viv Ansanm chita, pou genyen, mete men pat nan beny lan pou di ke twòp Ayisyen mouri nan peyi an, nou bezwen peyi nou òganize. Poukisa peyi Ayiti pa kapab menm jan avèk Lèzetazini? Poukisa peyi Ayiti pa kapab menm jan avèk o Kanada? Poukisa peyi Ayiti pa kapab menm jan avèk Chili? Poukisa peyi Ayiti pa kapab menm jan avèk Sendomeng? Lè w vin byen gade kòman Sendomeng li menm, l ap ravaje Ayisyen. Ayisyen ap leve kouri tonbe nan fil fè. Ayisyen ap leve kouri, poukisa yo pa vle al lakay yo? Ebyen, se paske lakay pa bon. Men si lakay te bon, e menm kote yo te pale pou n ale lakay nou, ebyen nou t ap deplase al lakay nou. Paske nou konnen lè nou rive lakay nou, nou t ap viv byen. Nou konnen lè nou te rive nan awondisman kote nou te rive Dèlma, nou pa gen pwoblèm. Nou konnen lè nou rive Kwadèboukè, pa gen pwoblèm. Si nou bezwen travay, nou kapab jwenn travay. Medam e mesye, nou gen pwoblèm. Lè nou te gen pwoblèm nan, nou pa t gen pwoblèm. E nou wè ke entènasyonal la pa gade pou ede Ayiti soti nan sa l ye a. Angisa se ranfòse ke yo ranfòse lè kriminèl pou tiye ti pèp ayisyen. Medam e mesye, se Tonton Zoklo News ki la ansanm avè w. E nan di se platfòm pa w la, pa bliye. Lè ke w moute sou platfòm sa, pa bliye, ebyen pou w abòne avèk platfòm nan. A chak fwa nou poste, nou gen bon bagay ke pou n fè. Nou toujou poze san nou, nou pa vle pou n ap pataje lè enfòmasyon ki pèmèt kote ke k ap degize Ayiti, pou n ap di Ayiti ap tiye moun, pou n ap montre kote moun ap tiye, a vle di ke nou ti jan kanpe sou bagay sa. Men n ap toujou ka pataje enfòmasyon avè nou ki santi ke lè nou santi nou nan po nou bon bagay, lè n ap gade Muscadin bezwen yon de twa komisè ki menm jan avèk li. E Muscadin ta kapab yon prezidan an Ayiti. Oubyen li te kapab, ebyen, mèt polis la an Ayiti. Paske Muscadin li menm, ebyen, fòk pèp la pa kapab amelyore avèk Muscadin. E konsa tou ou jwenn Lanmò 100 jou, li gen pèp li tou. Ou jwenn Barbecue gen pèp li tou. Kote bagay pou tout moun entènasyonal la pa kapab wè, ni sa k di yo jounalis, tout moun k ap bay kout men yo. Poukisa nou pa kapab wè, ebyen, lè gwoup Viv Ansanm genyen yon divès milyon moun dèyè l ki se Ayisyen nan peyi a, ki apresye Lanmò 100 jou. Lè m ap gade Lanmò 100 jou ap pataje lajan ba pèp ki pa kapab, kòman y ap di mèsi papa, nou pa jwenn yon gouvèman ki fè l. Sa k fè CPT sa a, CPT 9 7 tèt 9 tèt sa a vin la, sa k fè li pa ta fè l? Ebyen, li ta fè l tou, sa k fè l pa fè l? A se fèt pa, e fè l pa ta fè l? Ebyen, nèg yo se kòb yo vin fè. Nèg yo se kòb ke yo vin fè, ebyen se sa k pas, ki fè koz ke yo pa ka fè l. Kòmsi, Lanmò 100 jou ap demoutre w, lè l gen nan men l, ki vle di l pa manje li sèl. Barbecue ap demoutre w kote ke Barbecue li menm l ap separe manje bay pèp la. Kote ke nou jwenn tout lòt nèg yo, yo toujou gon bagay y ap bay pèp zòn yo. Alò si yo te rayi pèp la, yo pa t ap fè sa. Sa vle di ke gon bagay, mezanmi, nou pa konnen. Nou gen yon potopiyon De twa poto pinyon ki aksepte pou Ayisyen, pou tout Ayisyen mouri. Ayisyen ap.